just rete konsa, menm si se yon atis, menm si ta e prezidan, pa ka just rete konsa l monte sou stage la, vin pran mikwo a nan men atis la, vin fè makak. Ou konprann? Paske si l pa nan pwogram nan, byen si. Kounya, sa manzè di yo, m pa pral defann li, m pa pral di anyen sou li, bon, sa e pèsepsyon pa moun nan. Men, pou mwen, li pa t menm sipoze gentan rive kote l rive a pou l vin pran mikwo a nan men Arly. Point blank. Good point. Sena, E yo te sipoze pran l sou stage la, voye l anba. Listen. Zazou, that's a woman. Sa ke m t ap di, mwen gade full video a, and m santi ke Florence genlè te fimen. Bon, aba vyolans sou gason. So, nou. Ok, kounye a kesyon ke m vle poze, paske fò n balanse deba. Èske se te planifye? Èske sa te deja nan pèfòmans lan? Èske, bon, èske nou, bon, an menm tan, m pa konn si l planifye, paske mwen menm lè m ap gade, mwen Arly, on ti jan parèt enkonfòtab. Misye parèt trè enkonfòtab. Men kijan nou fè konnen si li planifye ou pa? Kòman n ap fè dekòtike sa? Kòman n ap fè wè sa? Non, nou, mwen wè l, m wè l. Lòt bagay, pa gen, youn nan yo pa fè deklarasyon apre videyo a fin tounen sou nèt la konsa? Non, m wè l, tande. E, mwen wè, like, si ke n ap gade Arly, n ap wè ke sa pa planifye. Paske premye fwa manmzèl parèt pou li pran mikwo a, Arly vini pou li pouse l. Ah bon? Gen tout zen sa nan kay la? Ya, men lè ke li gade, li wè ke se Florence, misye yon ti jan kalme l. E lè Arly al kanpe a, reyaksyon Arly ap bay dèyè a, li pa kontan, men li pa vle moutre pèp la l pa kontan. Men, bon m di w, èske se pa achte figi Florence? Pou jan Arly frekan tou. Èske se pa figi Florence l ap achte? Menm, Yaya, Yaya, menm di nou sa, sekirite yo te sipoze pran l, voye l anba, al jwenn Non, monchè, manzè te nan, sa pa aba vyolans. Non, yon Ok, ban m bay nivo fòmosyon. Apre sa, Steve te mande, epi Jay te mande. Ann bay panelis yo pale pou n ka ouvri pou piblik la. Wi. Ok, gen, se plis pou m te ka reponn Zazou. Gen yon pakèt aspè ke ou pa ka just di pou sekirite yo pran l voye l anba. Premye bagay la, se ke se pa premye fwa Arly ap pèfòme e ke kòmsi Florence akonpanye l. Sa vle di, rapò, se moun ki gen bon rapò. Ou wè sa m vle di w la? Donk, sa ta vle di ke si Arly nan bal, Florence pa lwen stage la. Ke ou vle l ou pa, sa vle di Florence, li gen bon rapò avèk Arly, donk li gen bon rapò a djaz la. Donk ou gen dwa wè menm wè ke gen envestisman ki fèt nan djaz la. Posib, men nou pa p Donk, sou sa. Donk, Nitro, ou vle di m konsa ke se yon bagay ki prepare? Tann, tann. Kite l fini, Zazou, kite l fini. Donk, sa vle di ke kisa? Sa vle di ke sekirite a li menm, si se yon kote ke Arly abitye jwe, si se yon kote ke kòmsi tout moun konnen rapò k genyen, si avan yo monte sou stage la, avan Florence te monte, yo te wè Florence avèk Arly, yo te wè tout bagay sa yo, ou wè sa m vle di w la? Donk, sekirite a li menm, li gen dwa lese ale, lè l wè manzè ap monte sou stage la, li gen dwa di nan tèt pa l ke sa ka rive ke se yon show ki prepare, ou wè sa m vle di w la? Donk, la, reyaksyon an pa ka osi brital ke si se t ap yon senp fanatik ki te annik parèt, ki te vin monte sou stage la. Se la, se la ke Mesye, mesye, ban m di nou bagay senp, ban m di nou bagay byen senp. Talè, ya, ban m 30 segond. Ou wè nan bagay Steve, je te vois, m ap ba ou aprè, m ap ba ou aprè, Steve. Ou mèt poze. Ou wè nan bagay ke n ap di le fait que se yon atis e sekirite a pa konnen se yon bagay ki te prepare ou pa. Ou wè yon bon jou, yon atis ap gen pwoblèm avèk yon lòt atis. L ap monte sou stage la, yon kouto sou li, l ap fwennen l, e lè sa n ap bay vag. N ap di konsa ke, oh, nou p ap aksepte bagay. Non, Se yon bèl pwen w fè la, wi. Se yon bèl pwen w fè la. Nitro, Nitro, Nitro. Non, Zazou, ou mal konprann pwen m nan. Non, tande, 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 tande byen sa m di w lan, tande byen sa m di w lan, Nitro. On atis, sa ka rive, ou pa konn kilè nèg yo nan kont, kilè yo pa nan kont, sa ka rive si l pa eklate sou rezo sosyo yo. Men kounya, le jou youn, on bagay konsa ta rive, kounya nou pral di, kounya e lè sa nou pral di konsa ke fòk sekirite a te fèm, bagay sesi sela. Atansyon, tande, guys. Non, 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 tande. Gen plizyè bagay pou pran an kont. Pou kòmanse, atis yo bò kote pa yo, fòk yo sispann tolere zanmi yo, atis parèy yo, si yo pa gen anyen ap fè, fò yo sispann tolere yo bò stage, pre stage, sou pretèks yo se VIP. Sa se premye bagay la. Fò atis yo, yo menm lè yo konnen yo pral pèfòme yon kote, fòk yo sispann, kòmsi, pa egzanp, Men Nito, ann pran egzanp, Nito, Nito, nou nan staff Defi, nou nan staff Tafa, pa egzanp. Nou nan staff Kanèfès. Si Defi ap jwe, fò m sou stage la. Ou panse m pral atè nan mitan moun yo? Tande, se menm egzanp m ap pran avè w. Ann pran egzanp byen senp, Yaya. Defi te gen dwa ap pèfòme, Tafa pa t genyen pou l te vin pèfòme a Defi. Epi Tafa ap pase, epi li monte stage la, epi sekirite a kite l pase. Kounye a la, sa, paske a chak fwa ke Defi ap pèfòme, li toujou, Negatif. li toujou fè Tafa. Tande! Non, ou pa ka di negatif. Tandis ke imaj Tafa gentan lye a Defi, pa egzanp. Tout moun gentan konn sa. Imaj Florence lye a li tou. Yaya, ban m di w bagay. Yaya, ban m di w bagay, Yaya. Zazou, tann mwen fini. Zazou, tann mwen fini. Ban m di w, Yaya. Ban m di w talè, Nitro. E, m pa gen pwoblèm, e, imaj Tafa relye a Defi. Men, si Tafa pa t sipoze jwe, avan Tafa monte sou stage la, li sipoze mande staff Defi an èske l ka monte, e sesi. Oh non monchè, twòp kòkòday, pap gen mande, paske gen twòp kòkòday ant moun sa yo, se menm jan mwen menm, si misye ap jwe menm, si m ap pase epi m la, m ap monte, e pa gon moun ki pral di m Itzy a pa monte, pa gon moun ki pral di Nitro pa monte stage pandan Tafa ap jwe, pandan Defi ap jwe, sa fè m pran egzanp pèsonèl wi, paske se yon bagay ke m viv. Exactement. Ok, guys. Ok. Non, tande Zazou, kounye a sa ki pou fèt. Sa w di a li gen sans li wi Zazou. Sa w di a gen tout sans li wi, men si se yon atis ki pa nan antouraj lòt atis la ditou, ke imaj li pa lye avè l. Exactement. Kounye a si nou vle evite bagay sa yo nèt, fòk nan pwomotè yo, nan sal kòmsi ke y ap fè spektak yo, moun ki zanmi atis la gon kote espesifik li ye, e ke pou li pase, fòk li gon otorizasyon dirèk. Se pa kòmsi Yo konn bay badge, Nitro, yo konn bay badge pou tout moun ki gen. Ou konprann? M kwè te gen yon gwoup nèg ki te konn gen pwoblèm sa a. Tankou lè DJ ap pèfòme, tout baz la nèt nan do DJ a menn. Tout baz la nèt. Sa vle di, fòk depi alabaz, m kwè te gen yon pwomotè ki te entèdi nèg yo, pandan nèg yo ap vini pou yo monte sou stage, pou yo di, nan pwogram pa m nan, m p ap tolere nou tout nan do misye, menm si e patnè nou. Kounye a, la, kounye a la gen yon mizanplas ki fèt. Ou wè sa m vle di w lan? Men, depi w tande moun nan gen aksè, li VIP, se moun entèl, sekirite a li menm, ou gen pou wè, ok, ou gen pou wè l ta monte sou stage, sekirite a te gen dwa fè yon jès epi gon moun ki di non wi. Ou pa janm konnen. Men pou di w, yon bagay pou gade tou. Sa Zazou a di a, konn kote m wè l valab? Ann gade pa egzanp epòk bif Barikad Rockfam, lè bif la te cho, cho, cho. Si Barikad ap jwe oubyen si Izolan ap jwe, epi yon nèg tankou Topi X ta monte, nòmal ta dwe gen yon ti entèdiksyon, paske w pa konnen entansyon an vrèman, menm si Topi se avèk tout bòn volonte l t ap monte sou stage la wi, pa egzanp. Menm si Topi se yon respè l ta vin bay wi, pa egzanp. Men kounye a, ap gen plis retisans, sekirite yo gen dwa plis anvi, kòman m te ka di sa, sere boulon, paske se yon moun ki nan kan advès la. Men si tout moun konnen ke moun sa yo yo lye, imaj yo lye a lòt, depi w wè youn ou panse a lòt lan, m panse ke li oke, piske ou konnen plizyè fwa nou wè Florence ap pèfòme ansanm avèk Arly pou mizik kochon sa. Ya, li monte menm jan, tankou gen dwa wè Arly ap pèfòme epi Florence monte, li vin jwe avè l, ou wè sa m vle di w? Sa ka fè pati de yon show. Èske se entèripsyon an ki nwi oubyen se sa ki sa k pwoblèm nan kounye a? Èske se entèripsyon an oubyen èske se paske jan l entèwonp lan, oubyen se paske pandan Arly ap chante l al rale mikwo a, èske se sa l di yo? Kote pwoblèm nan ye? Pwoblèm nan se ke si manzè pa t prevwa pou l te monte sou stage, manzè pa gen dwa monte sou stage. Se sa k pwoblèm nan. Si sa pa fè pati de yon show, si sa pa fè pati de spektak la, kèlkeswa se papa w ki t ap pèfòme, si w pa t genyen, oubyen si staff ou pa t prepare yon sòt de sipriz pou ou, si sa pa t prevwa, ou pa gen pou monte sou stage pou whatever sa l ye a. Se pa menm yon koze sekirite, se jis yon koze byenseyans. Ou konprann? Se yon koze respè, rapò moun a moun. Se pa menm pou yon koze sekirite menm. Sa vle di, Defi ap pèfòme, m nan staff Defi. Si m pa t genyen pou m te prevwa, pou m Sa w tande a, sa konn fè gwo zen nan biznis lan, o entèl, sekirite te anpeche entèl monte, sekirite entèl, ou wè sa m vle di w la? Sa vle di se travay sa yo pou yo kòmanse fè bò kote pa yo. Fò atis yo tou, sispann ap pou dan griyen ap fè moun monte sou stage, menm si moun nan te nan staff oubyen nan ekip ou. E fòk pwomotè a sitou mete sekirite ki la, ki vrèman respekte bagay yo. Men menm lè sa tou, sekirite a 100 pou 100 p ap janm ka garanti moun nan pou l pa monte non. Menm aletranje, make konn gen full sekirite. Moun nan fè yon jan l kouri monte sou stage la, men sof ke w konn wè sekirite a kouri vini, li rale l, etsetera. Donk, m pa bezwen di w pou isit, kote moun nan konnen kòmsi se Florence ki pral monte, ou panse nèg la pral kanpe, li pral nan goumen. E fanm nan bèl, fanm nan anfòm tou. Ou vle gade l. Gen aspè sa tou. Ou wè, jan kòmsi nèg la pral nan goumen ak Florence pou l ap di Florence pa monte, bay, ou gen pou wè l te gen dwa fè yon jès pou l anpeche l monte, epi yon nèg sou stage la fè l siy kite l pase, wi. Yeah. Ou konn, m pa konn si gen moun ki konn al nan bal Sweet Micky, bon, byen ke mwen menm m al nan plizyè bal Micky. Gen yon nèg ki renmen fè sa, bon zanmi Martelly ke misye ye, Mikaven. M pa konn si gen moun la ki konn Mikaven. Donk, Mikaven, souvan Micky ap pèfòme, misye pran mikwo, l vin gouye, l chante tou, li retire chemiz sou li, etsetera. E, eskize mwen, anpil fwa ou konn santi ke se pa t bagay ki te planifye. Yeah, se sa, kounya, si nèg la pa bay entèdiksyon sa yo, oubyen si kòmsi moun yo abitye wè l, donk y ap toujou panse ke se menm nan menm. Sa vle di fòk disiplin nan kòmanse bò kot pwomotè e bò kot atis yo sitou. Avèk staff atis yo. Yeah, kòmsi cette histoire là, menm Defi ap fè konsè, m pa monte sou stage la on fwa. Paske sa m pral vin fè, ou wè sa m vle di w lan, wòl mwen se pa pou m te monte sou stage, m rete bò kot stage la, m rete nan piblik la, men m pa monte sou stage, paske m pa gen anyen m ap vin chèche, donk Defi ap jwe, m pa oblije monte sou stage pou yo wè m nan do Defi, kanpe, pandan Defi ap pèfòme, m pa atis. Poukisa moun oblije wè m? Ou wè sa m vle di w lan? Mèsi anpil, Nitro. Bon m bay Steve Ped pran mosyon pa l la. Jay, you up next. Apre sa, n ap ouvri pou piblik la. Feki, bonjou cheri. M potko gentan reponn mesaj ou an, m espere ke w fè mye, byen ke m tande w di m ke tèt ou ap vire, etsetera. M espere w bwè anpil dlo. M ap di tout moun ke Feki fèk pran dezyèm doz vaksen an e l on ti jan ap malmennen li. Feki, m swete w on bon retablisman. Silteplè, bwè anpil dlo. Si w ka jwenn ji sitwon kote w ye a, bwè tou, silteplè. Paske nou bezwen w, nou bezwen w la an sante e byen. Steve, ou mèt pran mosyon la, wi. Bon, wi, bonjou tout moun. Mwen, sa m t ap di, m te gade videyo a, e mwen m panse atis la gen dwa monte stage la, depandamman de ki relasyon l gen avèk atis k ap pèfòme a, e ke sa se 1, li ka monte stage la, men dezyèmman tou, men li pa sipoze fè mete lòt atis la enkonfòtab. Arly was uncomfortable, e ke ou ka wè sa, ou ka wè sa nan jès li, paske li pa t wè moun ki te manyen l lan vrèman. Se lè l fè on ti gade, fè on ti gade, l wè kiyès, e ke li kite l ale. E ke, men sa pou lòt atis yo panse tou, se pa tout lè atis k ap pèfòme a, li ta vle on lòt moun vin chante oubyen pran mikwo. Se pa tout lè l renmen sa. Prefere w kite yo tann, yo ka fè yon ti jès. M ap salye entèl ki la, ou mèt vle vin fè, vin pèfòme a djaz ou, bagay sa yo, men kite yo envite w first, ok? E lè konsa yo, ou la, yo salye w, yo envite w monte stage la, then lè sa li t ap parèt pi klasik, pi nòmal, pi fair. Ok, epi jès yo tou, like, rale moun nan vin sou ou, menm si m kwè li gen, li modèl pou ale nan yon videyo gen ansanm. Jan m t ap di a, sa depann de akwentans moun yo, men menm lè ou gen akwentans a moun nan, li gen dwa bon zanmi w, men se pa paske l bon zanmi w oubyen yon lòt bagay pou mete l nan yon pozisyon enkonfòtab. Ok, epi se kòmsi jès la vle di, yo, that's, e sa se moun pa m k ap jwe la, e ke kisa w ap fè la? E bon, sa te ka rive, li te ka sou enfliyans alkòl tou, bon, sa ka rive. Men menm, se tout sa m te vle di, e ke se pa paske ou byen a moun nan pou mete l nan de pozisyon enkonfòtab. Pou sa n ap di, sekirite pa vle, e sa depan. Paske at the end of the day, nou pa konn biznis moun yo, e ke nou pa konnen kisa k ap regle vrèman. Men pozisyon an te jis enkonfòtab. E se tou. Sa se klè. Jay, you're up next. Apre sa, se Pem, epi apre se Fiki. Bonjou tout moun. M ap remèsye tout moun ki rejwenn nou sou diskisyon an. Pwendvi pa m, m tande entèvansyon Itia avèk Zazou, then Nitro. Twa entèvansyon sa yo, like, m ta vle raple nou ke nan biznis, gen moun ki fè, gen sa moun nan fè an avèk kiyès ki fè l tou. Right? Sa Florence fè an, se pa tout moun k ap ka monte ki pral ka fè l. Donk, Florence ap toujou jwenn pasaj lan. Ok? Men se li menm ki pou ta konnen, se pa paske li gen twòp konfyans nan tèt li, pou l pral monte, pou l pral kraze schedule yon moun ki pa t pare, ki pou te resevwa l sou yon sèn. Ok? 'Cause ou byen avèk yon moun, ou gen dwa antre nan chanm moun nan, men ou pa oblije al ouvè tiwa moun nan, al ouvè kòfrefò moun nan pou al fouye. Ala, sa se yon bèl analoji. Yeah, sa gon, konprann, sa gen yon bagay. Donk, si moun nan ka asepte w monte sou stage li, epi ou vin fè yon ensidan konsa, menm si se sou enfliyans alkòl ou ye, men lè w pral gade videyo aprè, ou pral gen pou fè moun nan eskiz, epi ou pral jennen tou, pou pa fè sa yon pwochèn fwa, pou pa menm ka monte yon pwochèn fwa. Men m panse Florence gen twòp konfyans nan tèt li. Si w ap gade, li di w konsa ke mizik sa yon hit mwen. Donk, se li ki te modèl nan videyo an tou. E anpil fwa, li konn monte pou nan. Wè, donk, m panse li gen twòp konfyans nan tèt li ki fè la, Jay, menm sa pou mwen menm son pwoblèm. Amitye an. Menm pati sa son pwoblèm pou mwen menm. Poukisa Florence toujou vin pèfòme mizik la, tandiske l pa chante nan mizik la? Non, sa ka yon show, sa pa anyen. Men fò w sonje l tou. Men talè, men avan tou, men fò n konnen tou, mons sa tou, se Arly ki kreye l. Wè, premye fwa m panse l te monte sou stage, li pa t monte pou l te vin chante, li te monte pou l te vin bay ti gouyad li, epi fè yon ak de prezans. Se maestro a ki lonje mikwo ba li. Se sa m te wè, wi. Si nou, n ap raple nou, bal sa m kwè l te abiye tou de blan. Se maestro a ki lonje mikwo ba li, epi m ka di ki t ap fòse l chante. And then, li fè l, epi apre sa, li vin wè ke l ka fè plis ke sa. M ka, 'cause m swete ke nou sonje sa. Men pou Zazou li menm ki t ap di konsa ke l t ap vide l anba, se derespektan, non. Men fò w konnen, se abitid ke nou bay moun yo, nou gen sa nan kilti nou. Konprann sa m di w? Pou nou, nou renmen wè nou kote atis, e atis yo menm, yo renmen fè wè yo anpil. Donk, gen anpil moun, si yo pa fè l Nitro, e paske moun nan timid, wi. Si w pa gen sa nan tanperaman w, menm si ou te chante nan mizik la avèk Defi, w ap tann Defi rele w, si w pa gen sa nan tanperaman w. Men gen moun like ki over confident. Moun sa yo pa gen fè yo pa. N ap toujou gen sa nan mitan. 'Cause menm moun ki Ayiti, menm ki rete kap ki rete, gen moun k ap manti. Sipoze ke nan biznis lan, men l ap pran anpil tan. L ap mande anpil kouraj tou. Thanks, guys. Mèsi, Jay. M ap pèm, apre sa se Feke. Ok, bonjou tout moun. M dakò sa Jay t ap di an, ou menm tou Iti a, pwen ke w te soulve, ou te di konsa ke ou pa wè ki rapò ki genyen pou l ap pèfòme an, paske li pa t chante nan mizik lan, se vrè. E ke m ap fè swivi avèk sa Jay di an. Of course, se Arly ki koz sa rive la. Paske moun nan pa t chante vrèman, moun nan se te yon mannequin nan videyo an, e ke li vin arive a vin pèfòme, et cetera, ki pa plas li. E ke li vin bay Florence yon konfidans. Li vin kòmsi fè Florence kòmsi vin montre l ke I can do this, I can do that, ok? Jan Florence fè l lan, Florence pwouve w ke li gen dwa nan djaz lan, li gen dwa kòmsi fè. Dayè, sa l fè a, tankou kòmsi li parèt tankou e li menm ki chèf djaz lan. E li menm kòmsi li ka di ki se bòs, se li menm k ap dirije, et cetera. Yep, li mete Arly nan yon sitiyasyon ki vrèman enkonfòtab. But, jiska prezan, ou pa wè pa gen okenn nòt ki sòti pou l di si l ekskize l ou pa. Premyèman, li gen dwa ekskize l devan Arly, nou pa konnen. But, piblik lan wè li, gen anpil moun ki wè li, li ta sipoze sòti yon nòt, jiska prezan ou pa wè pyès nòt ki sòti. Ke li montre w kòmsi li vrèman konfòtab. E ou ka wè ke Arly tou, nan jès li, ke li montre ke li wont de sa k fè an e ke li wè kòmsi se akoz de li menm sa rive jiske la tou. So, se sa m M vle yon mosyon tou piti. An fè l yon ti jan rapid, paske gen lòt moun ki vle pale. M konnen w pral rele dèyè, m konnen w pral rele dèyè, m konnen w pral rele dèyè m, eskize m. Ou gen pou wè tou lè Arly rive lakay li, li gen esplikasyon li pral bay madanm li tou. Koz gen de pozisyon yon fanm jere w, moun pral panse se fanm ou ye. Se sa l fè parèt vrèman. Jan l parèt la, l parèt twò konfòtab avèk Arly e kòmsi se yon moun ki nan, e de moun ki nan relasyon kòmsi l ka fè sa l vle. So, yeah. Ok, mèsi Pam. Sanble ke nou pèdi Feki. Èske gen lòt moun sou panèl la ki anvi fè yon entèvansyon nan sans sa ankò? Moun ki gen mikwo deja yo? Se dènye chans nou pou nou pale de sa. Pou m kapab ouvri mikwo pou piblik la, pou yo bay de twa ti entèvansyon. Anvan nou pase nan dezyèm pati show a pou jodi a. Yeah, Nitro, frape nou. Ok. Yeah. On mosyon, wi. Ou di ke ou pa wè poukisa li oblije monte sou stage vin chante si l pa chante nan mizik la. Non, M pa wè poukisa. M pa wè poukisa paske chak fwa, mwen menm mwen pratik ke chak fwa Kochma ap pèfòme epi manzè la, se pa yon video shoot ke ap fèt ankò, se nan video te ou pa t chante, ou pa ekri mizik la, ou pa manm djaz, like, ok, m konprann ou zanmi a, ou ka monte stage la, ou ka sou stage la, but every time, lè yon ti jan vin yè, li vin yè nan menm sans ke lè Kai te nan toune avèk Rutshelle la pou wè chak fwa y ap pèfòme kansè pou y ap fè yon ploge sou sèn nan. Li vin yon ti jan raz pou mwen. Ok, m wè sa w vle di a, but sa ka fè pati de petèt, pa bliye ke jan mizik lan ye nan studio, se pa fòseman konsa ke moun nan jwe l sou sèn. Sa ka toujou fè pati de spektak lan, de yon seri de bagay ke l ajoute pou fè moun plezi plis. Ou wè sa m vle di w? Donk sa vle di fè manzè vin pèfòme. Men, so piga moun ploge? E pa ke piga moun ploge, non. E sa pa m di w, lè Kai avèk Rutshelle te an toune, se te yon bèl bagay de premye fwa yo, m ap gade, chak fwa solo a monte, Ruth avèk Richard ap danse, men gon kote l vin lasan. Ya, m wè sa Yaya di a, men sa ka fè pati de show a, men. Tankou, li gen dwa pa sou mizik la nan vèsyon studio, epi a chak fwa ke yo ba l, epi li ba l yon pati ladan, jis pou le spectacle, sa vle di la, m plis santi se pou booste vizibilite Flo avèk lejitimize l tou antanke plas nan plas li bezwen pran nan HMI la. M plis wè l konsa. Bon, tout sa yo ka rantre ladan, sa ki pa deranje. Ok, Play Grennen, ou te kòmanse? Jan m di nou, se gwòg Florence te pran. Ya, aprè Play Grennen, Hey guys, m ap di yon bagay. Pa gen pwoblèm. Non, non, talè Zazou, talè. M ap di, m ap salye tout moun ki la. M ap salye tout moun ki la. Se paske m te tande Yaya di li bezwen mikwo an, so, ou konnen mwen, m ap travay, so Yaya ou mèt bay moun ki bezwen pale mikwo pa m nan, m ap tande nou. M garanti nou, lè Florence ap gade prestasyon an aprè, li wont tèt li. Li wont. I think she was like, what the fuck was I doing? Se kleren k fè sa. Se posib, se posib. Zazou, n ap koute w wi, cheri. Ok. Se sa k fè se chen k bwè kleren. Sena bay vag menm. Wouf, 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 wouf. Sena. Ok. Se pa rapò avèk sa Nitro, Jay t ap di an. Men m di nou yon bagay. Men menm antank atis oubyen kòmsi menm ta yon atis men kijan m t ap wè l. Si m fè yon mizik avèk yon moun, an di ke moun nan featuring sou yon mizik ke m genyen, epi m ap pèfòme yon kote. M gen dwa sou stage la. Si lòt atis la nan sal la, si m pa wè l, ok, m gen dwa pèfòm nòmalman. Men l pa gen dwa pou l monte sou stage la pou l vin pèfòm ansanm avè m. Paske se menm menm yo te rele vin pèfòm nan pwogram nan. Sa e si nou pa t pwograme ansanm. Kounye a la, si staff mwen wè w la, staff mwen kapab di m, ah, entèl la wi. Kounye a la men menm m gen dwa deside pou m ba w kowòm nan. Èske staff la ap gentan di w tout sa pandan w ap pèfòme? Sa ka, oh, non pa bliye, sa ka rive ke yo fè mesaj la. Menm se leksperyans ki pa l wi ki fè m ap di sa. Paske ou konnen ke m gen ti eksperyans stage, bagay, artist management. So, èske m ap gentan, èske pa egzanp, si Tafa ap jwe pa egzanp, èske m ap gentan fè Tafa sin pou m di men Nitro la, èske n ap bay Nitro monte, sa n ap fè? Pandan Tafa ap an plenn pèfòmans. Non, sa ka, bon di w, sa ka rive ou gen, gon fason kanmenm ou kapab chache, ou fè l sin, ou montre l Nitro. Ou wè sa m vle di w lan? Li enposib pa fè Zazou. Mwen, e sa m twouve, se sa m twouve. Dèfwa li enposib. Wi, defwa li enposib. M konprann sa w vle di a, men sometimes li vrèman enposib, baz. Imajine w moun nan afon. Like, imajine w Tafa ap chante mizik Sove Vi m, pa egzanp, ki se youn nan pi gwo hit li. Li afon, piblik la avè l, etsetera, epi Nitro ap parèt. Kòman m pral rele Tafa, Tafa ap konekte a piblik li pou m gentan fè l sin, pou m fè l wè Nitro? Mwen, yon ti jan difisil. Li pi fasil pou nèg konpa yo, paske nèg konpa yo, nan pèfòmans yo, yo toujou gen ti tan poz. Ou wè sa m vle di la? Egzakteman. Non, men se kounye a, se kilè sa fèt Nitro, paske se pa t nan tan poz. Arly te an plen chanson. Egzakteman, se la pwoblèm nan, se ke si yo t ap fè manzè monte, yo te ka just tann pou yo fè Arly sin. Men manzè jis monte, l vin pran mikwo nan men nèg la, bon. E sa k fè m di sa, nòmalman, yo te sipoze bloke l depi lè l avan monte sou stage la. Menm antanke sekirite, talè Yaya, menm antan sekirite, apre sa yo mèt revoke m. But toutotan ke yo pa envite w brother. Non, serye wi. Apre sa yo mèt revoke m. Men toutotan ke yo pa envite w monte sou stage la vin chante, machè w ap met moun dan anba. Se yon bagay klè. Mezanmi, pataje, pataje, pataje pou plis moun kapab vini brase lide ansanm avèk nou. M ap tou pwofite, m ap tou pwofite pataje yon anekdòt avèk nou nan menm sans lan ki fèt aletranje. Talè, talè, Zazou. M ap pwofite pataje yon anekdòt avèk nou aletranje pou m konkli sa, pou m ka pran piblik la. Frape, Zazou. Dènye mo m sou sa. Wè sa m t ap di talè a, e m ap redi l ankò. Nou pa janm konnen kilè gen yon mezantant ant de moun. E nou pa janm konnen tou kilè yon move zespri ap monte nan tèt yon moun tou. M dakò ak sa. Sa ke moun nan gen dwa monte yon bagay sou li, si l te frennen ale sou tèt stage la, nou t ap di, oh, sa e move zespri k monte nan tèt li, patati patata. Jodi a la, atansyon guys. Ok. Ok, jis yon mosyon, Zazou. Se sa fè mwen. Rapid, wi, rapid. Fò m pran piblik la lè. Atis, depi atis la, depi band nan, djaz la start jwe, atis la se li ki pwopriyetè stage li. Ok, so, jan m te di a, sa depann de feeling moun nan, se pa tout lè atis la ta vle bay moun mikwo, se pa tout lè feeling li ale pou sa. So, se sa fè m di ke, dèfwa, yo konn wè atis la la, yo di, ma, entèl, entèl, n ap salye w nan djaz ou, enben vin fè yon ti pèfòme avè nou, bagay sa yo. E ke lè konsa ou tou fè l, e ou tou fè l pou sa ka byen pase. Men sa ka rive tou, pandan w ap manyen do atis la, li pa t konn kiyès ki te dèyè la, li, tansyon l monte la, li bon sèl pataswè l, w al tonbe anba, epi yo ta pral di, bon, gade sa k rive, entèl, e a li pa wè se entèl ki te la. Non, ou pa konnen, paske li pa t wè l vrèman, ou touche do l, e pa dèyè. Ou konprann? Sa te ka rive, feeling atis la, li pa t nan feeling pou l te bay pou l chante. Ou konprann? E gen tout sa ladan. E fò moun yo trè pridan nan sans sa tou. Mèsi anpil, Steve. M ap fè yon ouvri pou piblik la pou nou pran de twa mosyon rapid sou de twa entèvansyon, dis-je, sou kesyon sa, sou kesyon Arly avèk Florence lan. M p ap pran anpil paske rapidman fòk mwen avanse nan dezyèm pati show a ke nou pote pou nou jodi a. Pa bliye n ap fè a midi 30. Ankò yon fwa, yon rapèl, se TTS Morning Space. Pataje l avèk zanmi nou, follow TTS, gade anlè a, w ap fè yon swipe aprè videyo Arly avèk Florence lan, w ap wè link paj TTS lan. Follow nou sou Twitter si w poko fè sa. Lòt bagay ankò, TTS sou IG tou, tape TTS Magazine, w ap jwenn li sou IG. Donk, follow, follow, rete konekte avèk team nan. Mèsi pou prezans nou ankò yon fwa. Gen Lube ki la lontan, Lube m ap ba w fon pale. Pran mosyon lan rapidman paske fòk mwen anchene avèk dezyèm pati show a pou maten an. Bonjou Lube, kou konekte, tou pran entèvansyon lan pou m pa pèdi tan. Apre sa, n ap salye Manito ki nan kay la, n ap salye Ben Akè ki nan kay la tou. M ap pran nou tousuit apre, mesye. Lube frape non, cheri. Bonjou. Bonjou, bonjou tout moun. Alò, mwen byen apresye sijè a. E sa m ap di dabò, se ke m panse ou menm isi a, ou te eflere l sa talè a, se ke m vrèman pa konprann tranzisyon Arly a, paske dans le temps, Arly Larivière, se te yon atis dans l'opinion ki te trè pretansye, kòmsi moun pa t ka rive sou li, menm fanatik li yo te konn ap plenyen sa. Epi kounye a, nou wè Arly Larivière, li chanje. M ta ka di moun vin pi pre Arly, fanatik li ka fè foto avè l pi fasil, eksetera. Donk, mwen panse ke dans le temps, Menm lè Florence te patisipe nan mizik avèk Arly Larivière, m pa kwè l t ap kouri moute stage pou al pran mikwo nan men Arly Larivière dans le temps. Men m panse ke avèk chanjman ki vin gen nan karaktè li, nan jan l vin wè moun kounye a, donk m panse sa ka fè ke Florence moute stage la epi vin pran mikwo nan men l. Men gon dezyèm pwen m vle fè, se ke gen sa ki rele VIP tou. Menm lè djaz yo oubyen yon atis ta ka di ke li p ap kite lòt moun moute stage, men gen sa ki rele VIP. Donk, ann pran Klass pa egzanp. Klass ap jwe, epi yon moun tankou, m ta ka di de moun tankou Kè Lafè pa egzanp, di l ap moute stage la. Donk, ka toujou gon sekirite ki di non Kè Lafè pa moute wi, men o fon l ap wè, a, se Kè Lafè, l ap kite l moute. Donk, l ap kite l moute paske jisteman, se yon VIP, se yon moun ki abitye avèk djaz la, eksetera. Men kounye a, moute stage la se yonn, pran mikwo nan men yon chantè oubyen deside pale san yo pa ba w otorizasyon se yon lòt bagay. Mwen m pa fin di a jamè non, men yon djaz tankou Tropicana, li ekstrèmeman difisil pou sa rive ladan l. Kòmsi menm lè w ta yon VIP, ou ta yon moun ki abitye avèk djaz la, epi w annik monte stage, ou parèt, ou pran mikwo nan men Ti Luc, pa egzanp, m wè l yon ti jan trè difisil. Donk, se sa k fè m panse ke se vre ke gen VIP, men fòk VIP yo konnen tou gon limit ke yo dwe genyen. Donk, yo pa ka annik monte stage konsa, epi yo pran mikwo. Donk, men sa yo tou, se li edikasyon tou. Paske gen de moun, menm lè l VIP nan djaz, ou pa janm wè l non. Ou konprann? Ou pa janm wè l, donk li depann de karaktè moun nan, de edikasyon l. Men m panse sa yo se de dezòd ki dwe, m ta ka di ki dwe ranje nan biznis lan. Paske jan sa, jan plizyè moun di sa deja, sa ka rive yon moun gen pwoblèm avèk yon lòt moun, epi l monte stage la, li goumen avè l, deblozay pete. Epi se aprè n ap deside konnen. Paske lè ap fè nou lagè, fò n konkli. Dakò, dakò. M ap fini. Se sa m te vle di. Mèsi bokou. Mèsi bokou, Lubin. Ben Akè, ou gen mikwo wi, cheri. Pran entèvansyon la. Ben? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Ben? Anfòm, ou gen prèske menm vwa a Nito. E Vwa magouyè? M panse. Nito, ou konn ki vwa? Pi a paske m kouche a la non. E m panse e sa ki bay nan videyo a li vrèman jenan. Ni pou atis la, ni pou Florence, ni pou Arly, ni pou Florence. M pa, e gen yon fason ke m panse ke n pa genyen e nan dispozisyon sal kote ke nou ap pèfòme yo. Pa egzanp, gen de seri de kote lè w ale, kote ki respekte atis oubyen kote ki prè pou resevwa atis. Menm lè nenpòt atis k ap rantre nan sal oubyen nan venue an, li fasil tou rantre nan yon espas ki rele premium VIP. Depi w nan premium VIP a, atis ki sou stage la pa ka pa wè w, li pa ka pa konnen w la. Ou konprann sa m vle di w? Pa egzanp, si Rapsody ap jwe, si Rapsody ap jwe e Black Thought parèt, Black Thought pa pral kanpe nan piblik la, se yon atis, atis la l ap parèt nan premium VIP a otomatikman. Kòm li pa menm endistri a, bon, li diferan. Ou konprann sa m vle di w? Donk, depi w nan premium VIP a, atis la ap wè w kanmenm. L ap wè w kanmenm, e si l vle w monte sou stage la, se li ki ta sipoze ba w otorizasyon. Donk, m panse, ni Florence, li pa t sipoze monte, ni Arly tou, li pa t sipoze aji konsa. M panse si te nan yon kote serye, depi Florence te la, Arly t ap okouran. E si Arly te vle pou Florence monte sou stage la, pèfòme avè l, paske mizik sa, li nan videyo a tankou modèl, m panse li te ka rele l. Ou konprann? E youn nan pwoblèm ke mwen gen avèk Arly tou, san m pa dedwane Florence, se ke anpil atis tou, yo pa konn kòman pou yo fè tranzisyon san ke sa pa deranje, san ke sa pa montre ke yo deranje sou stage. Se yon bagay ki difisil, men m panse majorite atis yo pa travay sa. Si n gade Rhythm and Flow, w ap wè, T.I. te toujou di, li toujou gen bagay enprevi k pral sou stage. But, gon jan nèg la tou fè l, kòmsi tout moun k ap gade l wè ke se yon bagay ki prepare, or li pa prepare vrèman. Se jan ke atis la tou fè. Yeah, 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 yeah. Se sa fè, pa egzanp, te gen youn nan atis yo ki te pèdi, di, yo, come on, man, tout atis pèdi, man. Gon fason w pèdi, gon fason ke, gon bagay ki rive san w pa pèdi, gon jan w vire l, sèl ou menm ki pou konnen sa deranje, pa gen moun sèlman, pa gen moun ditou k ap wè sa ditou. M panse ke Arly antanke pwofesyonèl te sipoze gentan fè tranzisyon an yon fason pou l pa t parèt jan l parèt la. Mosyon, Arly jere sa. Mèsi. Mèsi anpil, Ben. Mèsi anpil. Nan reyaksyon Florence lan, Arly jere sa, like, an nou pran le ka de Ti Joe, Ti Joe ki te fè Don Roro yon malonèt sou stage. M pa konn si ke nou te wè moman sa. So, yo, Ti Joe te enève, Ti Joe desann stage la, li just kite Don Roro, pandansetan Don Roro se yon atis ki, konprann, ki Yeah, se menm bagay la, se menm bagay la m t ap pale a, se la. Sa depann de feeling atis la. Arly moutre li cool, li kalm, li rete sou stage la. Non, men Don Roro pa nan dam nan rale l nan kòlèt, li sasinen l avèk gouyad ki se yon pwoblèm, paske sa se yon vyolans sou gason. Men misye moutre w ke malgre y ap fè vyolans lan sou li, men li jere sa, konprann? Misye moutre. Thank you, Sena. Thank you. Thank you, Sena. You and your violence on men. Thank you. Gen Manito la. Ban m kouri bay Manito yon mosyon. Manito, anvan m ba w mosyon an, ban m fè yon pwen rapid, paske m ap bliye l. Sorry, wi, Manito, ou se dènye moun k ap entèveni sou sijè a tou. So, fè yon ti pasyante pou mwen. M sonje gen yon bagay konsa ki te fèt aletranje, te gen yon, m kwè yon award show, m pa ka raple m si se te Grammys oubyen si se te BET Awards. Men m sonje se te yon gwo award show. Bay Kanye West la? Non, m sonje se te yon gwo award show ki t ap fèt, epi te gen Jay-Z ki t ap pèfòme Empire State of Mind avèk Alicia Keys. Alò, mizik sa se yon mizik ki pale de New York, se de natif New York, moun, de moun ki fèt New York, m ap pale de Jay-Z avèk Alicia Keys ki t ap pèfòme yon mizik ki pale de New York, kòman ke New York se yon kote ke ou ka rive gen kòb, bagay sa yo, si w reyisi la, w ap reyisi nan mond lan, etsetera. Nenpòt moun ki pa konn mizik lan, nou kapab al tcheke l, Empire State of Mind, Jay-Z featuring Alicia Keys. Kounye a, gen Lil Mama, m pa konn si nou konn, nou familye avè l, se yon rapè, e ki soti New York tou. E m gen enpresyon ke mizik lan te anpòte l nan moman ke la, ke Jay-Z avèk Alicia Keys ap pèfòme an. Epi li parèt, li monte stage la pandan pèfòmans la ap fini, epi l kanpe yon jan, li kwaze de ponyèt li, tankou yon sin respè, l ap reprezante New York, bagay sa yo. Manzè te jwenn anpil backlash nan medya akoz de sa. Jay-Z pale mal de sa, Alicia Keys pale mal de sa. Donk, se sont des bagay ki fèt. Men pa kont, jan Ben di an, reyaksyon yo sou stage lan, ou p ap konn si yo te fache, men yo youn pa t kontan paske se te pa planifye. Lil Mama jis parèt, li kite foli kouran an pòte l, li monte stage la epi l al poste bò kot moun yo. Si m jwenn videyo sa, m a poste li, oubyen youn nan manm team nan ap poste l sou paj TTS lan, n a kapab fè konparezon epi tou edike tèt nou kwa de jan de bagay sa yo lè yo rive nan lòt mache. Mèsi a tout moun ki te fè entèvansyon sou kesyon sa. Manito, the mic is yours. Ok, sa k pase tout moun, TTS Show, hello Yaya, hello, hello tout moun ki sou panel la. Hey Manito, how are you? M poze, m anfòm, m anfòm. Ban m di nou, sijè sa a vrèman enterese m. E m pral yon ti jan pi sevè ke laplipa nan nou. Premyèman, m pa dakò menm, menm, menm ke on lòt moun gen aksè a monte stage on atis konsa. Ça ne se fait pas. Paske menm nan event, menm nan kòmsi gwoup k ap òganize event, dwe gen yon moun, m bliye non djòb la egzakteman, paske i gen yon tèm, men gen yon moun ki jere stage, kòmsi se djòb li sa. Stage manager. Se li ki di. Yeah, stage manager. Grenn moun monte sou stage la. Se moun sa ki di si wi gen yon moun k ap monte e si wi gen yon moun ki p ap monte. Paske gon bagay kòmsi ke nou pa pran an kont nan tout bagay la, paske gen moun k ap pale de VIP, gen moun k ap pale de oh, bon zanmi atis la. Guys, yon atis k ap pèfòme nan yon lòt nivo. Mwen mete sa se tankou se ou sou lye travay ou. Si w direktè yon bank, nenpòt moun pa ka ap rantre anndan biwo w konsa. Se menm jan, atis la sou lye travay li, li sou stage li, nenpòt moun pa ka antre anndan Alo? N ap koute w, Manito. Nou la, wi, n ap tande w. Manito? Yeah, Fekia is back, okay? Yeah, I just gave him, I just sent him an invite. Thank you, Steve. Alo? Nou tande m? Yeah, nou tande w, wi. Ok, yeah, sorry. Yeah, si pa egzanp, ou sou lye travay ou, ki se atis la, nenpòt moun pa ka monte sou stage la konsa, ça ne se fait pas. Peu importe ke se zanmi atis la, peu importe ke se yon VIP, san nou pa teni kont, nou pa teni kont ke yon prezans, yon mo, yon moun monte nan zòrèy atis la, vin di atis la, ka gate tout pèfòmans atis la. Li ka gate tout pèfòmans atis la. So, mwen menm, atis nou yo, atis ayisyen yo, sitou, nou gon laksism enòm konsènan kòmsi lè n ap jwe, sa n ap fè lè n ap jwe, ki ekstraòdinè. So, pa egzanp, m konn pran egzanp sa, antre parantèz, m se yon DJ. And lè m pral jwe, zanmi m ap di m, yo, al avè m, man, mete m pou al avè m, m di, oh, yo, paske also m se yon enjenyè tou. M di, yo, si m ta pral travay nan yon endistri, ou t ap di m al avè w. Si m ta pral sou chantye, ou t ap di m al avè w. Poukisa m pral travay, m pral DJ, ou di m al avè w. So, m panse ke youn nan bagay kòmsi ki trè enpòtan, se ke nou menm, atis, nou dwe pi egzijan. Kesyon, menm, m pa konnen, menm si kòmsi yon moun pral di m, oh, sa depan de yon ti pwogram, bagay sa, non. Fòk atis la egzije ke, hey, gon stage manager. M pa vle pèsòn moun monte pandan m ap jwe. E menm si se ta yon atis k ap pase, si atis la pa t wè l, bon, menm si se ta yon atis k ap pase, an nou di ke m te prepare yon show, paske m pa t konnen si atis la t ap vini. Le fè ke atis la la, nou wè atis la la, oh, paske entèl chante sou menm mizik ak entèl kòm ye la, tou fè y monte. Sa ka gate tout show a, sa ka gate menm mizisyen an m ka al agoch, mizisyen an m ka al adwat, paske yo pa t prepare pou sa. E yon lòt moun ki sot di ke fò atis la aprann jere lè bagay sa yo rive. Atis la pa gen pou jere sa. M pa dakò paske ou pa ka kontwole feeling yon atis ki ap kòmsi pataje emosyon l sou sèn. M panse ke mwen menm se la, se sa m t ap di, se la m ta pwale, and m panse ke jan Zazou di a, sa trè enpòtan. Non, m pa, non, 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 se pa djòb atis la pou lage l anba. Men se djòb atis la, oudimwen se djòb manadjè atis la, menm nan kontra atis la, pou l di ke, hey, m pa dakò moun monte. Yon atis jamayiken ki te mete pye sou yon fanatik. Itia, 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 non, talè, talè. Guys, se kakofoni an, pale youn aprè lòt, silteplè. M p ap ka pran l nan men nou. Itia, M pral deplase, eskize, m pral deplase. Guys, sa n ap fè pa bon, non. Kiyès k ap pale? Se mwen menm? Eskize, wi. Ben. Mwen, men sa mwen te vle di pou m ka klarifye avèk Manito. Antank atis, premye sa yo, gon imaj w ap vann. Majorite atis, m panse ke atis ki pi byen jere bagay sa se Michael Jackson. M sonje Michael Jackson t ap moute sou yon, misye t ap moute sou yon, yon Crane, crane. Yeah, yeah, yeah. Gon fanatik ki kouri monte sou misye. Misye ni danse, li fè tout sa l gen pou l fè yo pandan l kenbe fanatik la pou l pa tonbe anba. Yeah, video sa te fè. Sa misye te fè a. Twitter, wi. Yeah, sa misye te fè a, li pa t gen, li pa t gen, se pa kòmsi li nòmal non, men antank atis, fò ou sipoze, menm si ou gen feeling, yon pakèt bagay, men antank atis, imaj ou, se imaj ou yo wè, yo pa wè lòt moun. Donk, ou gen yon jan, ou wè si misye te pouse l, misye te fini. Si misye te fè yon aksyon mal, ou pa t ap ka, m gade videyo sa tou. Men ban m di w, Ok, guys, Yeah, sa vle nou fèmen sa pou mwen pou m ka bay Feki pale, paske gon kesyon de lè tou, m bezwen nou fèmen sa pou m ka bay Feki pale, pou m ka pase a pwochèn bagay la, paske nou pa chita sou Florence avèk Arly. Yo ka travay. Non, non, mwen te pran l pi lwen ke Bay dènye pwen pou n konkli, guys, pou m ka bay Feki fè dènye pwen sou sijè a, paske l te mande leve men lontan, pou pase a dezyèm pati show a. So, se te yon warm up pou n antre nan sijè a. Ale non, Manito. M pèdi fil ide a. Ok. Mwen, tankou pozisyon m te klè sou sa, m pa dakò, pa egzanp, yon atis ap jwe pou yon nenpòt moun monte sou stage a konsa. Ça ne se fait pas. E Itia sot di management pa gen kenn rapò a sa. Se sa w sot di? Management pa rive jiske la paske dwe gon stage manager, dwe gon moun nan team nan ki la ke yo delege nan staff ki pou la pou regle jan de bagay sa sou stage. Management nan ki sa l ye? Management nan se imaj atis la, pa egzanp. Paske Anpil moun pran management, mwen nou pran nou fè l chapote tout bagay. Finansman, manager. This, manager. Non, non, management, manager a gon bagay trè presi ke l regle nan vi atis la. Menm booking, zafè gen booking agent, gen manager. Isit mwen wè gen manager ki fè tou lè de. Sa ka fèt wi. Men poutan, gon moun ki la pou booking sèlman, se on booking agent. Gon manager ki la pou l jere kontak bagay sa yo pou atis la. Gon moun, gon stage manager, gon moun ki pou jere koregrafi, tout enprevi, etc. Donk, manager a pa rive jiske la. Itia. Wi, si manager a la, l anpeche li. Itia, m te di management, paske m pa pale de manager. Paske se management lan, egzanp, wè, menm nan kontra DJ, e management lan ki di, hey, men a ki nivo tab DJ a dwe rive, men sou ki aparèy ke l ap jwe. And management, kòmsi nan kontra ke management atis la ap voye pou kote l ap jwe a, li dwe egzije ke, hey, m pa dakò tèl moun monte sou stage la, m pa dakò kameraman nan twò pre. Tout bagay yo dwe konte, tout nèt, pou pèfòmans atis la super bon. Bon, thank you, se sa m t ap di. Mèsi. Thank you so much, Manito, paske w avèk nou jodi a. Ou konn kay la se kay ou deja. Feki, pran entèvansyon lan pou n ka konkli avèk kesyon Florence sa. M p ap pran mosyon ni entèvansyon sou sa ankò. Tout moun ki pale, m panse ke nou close sou sa pou nou ka pase a dezyèm pati a. Itia, m salye w, m salye tout moun ki la an jeneral. Bonjour, chéri, bonjour. Bon rétablissement. Thank you, Bon rétablissement, Feki. Mèsi anpil, zanmi pa m. E m p ap rete anpil, paske m pa twò byen. E ban m ba yon pwen, Steve, m tande w, ban m ba yon pwen rapidman sou sa n ap di a. M panse sitiyasyon Florence lan se pa yon sitiyasyon ki kòmsi se pa yon bagay ki pa pase deja. Se yon bagay ki abitye fèt. E nou pa ka konsidere Florence menm jan ansanm avèk nenpòt lòt moun. Paske ke l'on veuille ou non, li nan milye atistik la. E m panse se youn nan rezon tou ki fè l gen aksè pou l ka rive sou sèn nan pou l al jam ansanm avèk Arly. Yes, li te petèt sou oubyen high, I don't know. E li pa t sipoze aji konsa, men e m pa panse ke nou sipoze ale twò di anvè li menm. Paske pou moun k ap gade BET Awards pou yon bon ti tan, sa fèt deja menm nan BET Awards, m raple m Jay-Z t ap pèfòme avèk Alicia Keys, epi Lil Mama vin parèt, li vin parèt sou sèn nan pandan se tan l pa t nan show an. E pou moun ki gade, m pa konn si gen moun la ki t ap gade sa. M te gentan mansyone sa. Ok, so sa fèt deja, epi m panse se paske se petèt atis avèk atis, si m ta ka di l konsa, ki fè Florence gen aksè a sèn nan. E mentnan, èske Arly byen aji, byen reyaji pa rapò a sa? Wi, m panse li te trè metrize sitiyasyon an. Se vre ke oparavan l pa t wè si se Florence lè l pouse men moun nan, men lè l vin wè se Florence, li fè l. M panse li pa ta sipoze gen tout e ale mennen vini sa vrèman kòmsi tout drama sa pou sa, e m pa wè l gen plas li sensèman. Se de moun ki petèt gen gon acquaintance ki youn frekante lòt, so sa pase konsa. E atis ak atis fè l, nou raple nou tou, e si atis la pa konn ou, yes, ou ka bagay, men si atis la konn ou, hey, menm jan avèk Elephant Man, sa Elephant Man ki te manke touye Gracia, se paske petèt li pa t gen, se paske petèt li pa t gen, li pa t konnen Gracia Delva, li pa zanmi avèk Gracia Delva ki fè l te manke touye l. So, m panse nou pa sipoze ale twò di anvè Florence, e m panse li pa nòmal sa l fè a, men konsa tou nou pa ka krisifye l e mete sou li. So, m p ap rete anpil, e ti a, paske m pa byen, men m te vle fè yon ti pase maten an. Jan m te di w deja, silteplè, bwè anpil dlo, pa neglije ji sitwon, ji zoranj yo, anpil vitamin C, repoze w, dlo, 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 please, Feki, bon retablisman. Merci beaucoup. Mèsi anpil paske w te nan kay la, konn kay la se kay ou deja. Alèz. Guys, ok, se la ke n ap konkli pou koze Florence avèk Arly an. Mèsi pou entèvansyon yo. M panse kounye a, n ap pase a kesyon sijè.